Jan nou di l la, mwen se Evens, mwen se nèg Gonayiv. M fèt epi m grandi Gonayiv, but nan zafè mizik sa gon bon ti tan. Bon, m panse nenpòt moun ki konn abitye al Gonayiv ka tande pale de non Sound Fusion. E mizik la, se kisa? Se albòm nan. Albòm nan sòti, epi mwen menm mwen pran albòm nan sou Apple Music, epi m ap tande an bouk, an bouk, an bouk, an bouk. Epi lè l rive sou mizik Grenn nan, epi m di, waw! Sa se yon mizik kasav. Men, se pa yon bagay ki fasil, jan w wè nou di l la, e gen, m panse, gen moun ki pran prekosyon, ki pridan, ki di, bon, yo pa ka kouri di se plajya, bon, m dakò a sa. Men, mwen menm analiz pa m, paske kisa k gen? Mizik yo pa gen menm BPM. Sa di gon pakèt aranjman, sa m ka di nou, pou nou konprann pi byen, se yon mizik, e moun ki fè beat la pou Roody a, kòmsi pran, epi li di ok, e n a pral depatcha sa, n ap fè, se kòmsi se yon pwojè ki te la epi yo modifye. Se sa fè se lè ou mete li sou pwogram kòmsi ou ka modifye e tonalite, ou ka mete tempo, w ap santi sa k fèt la. Se sa k fè mwen fè videyo a long. Dabitid m pa konn fè videyo long konsa. Mizik la, lè w ap tande l, si kòmsi, ou ka toujou gen zòrèy mizik wi, men si w pa dekòtike l kòmsi ou mete l nan pwogram, paske lè w fin tande resanblans lan, fò w al fè konparezon yo, pou w wè ki kote on nòt mal pati, ki kote ki gen on modifikasyon ki fè l pa sanble, but la a, ou bezwen pwogram pou li. Men si se nan zòrèy w ap tande l an lagan konsa, ou ka toujou gen ti dout pou di kèt, waw. Men analiz mwen an, ban m fè nou tande melodi kasav la. Ok. Ou, sa se Roody. Nou tande, nou tande. Ok. Li vin pa ka sanp paske Roody pa mete on kote nan mizik li a, nan kredi yo pou l di, ok, li te pran on bagay nan mizik Kassav, li, bon, lè sa l te ka di entèpolasyon oubyen l te ka di adaptasyon, men li pa di sa yo. Mwen menm anvan m fè videyo a, m pran san m pou m al chache tout kredi yo pou m wè èske gon kote yo te mansyone on lòt moun ke m pa konnen, men tout sa m wè yo se moun ki abitye travay a Roody, m pa wè pyès moun Kassav bagay sa yo. But si nou tande sa, gen moun ki di plajya se tout mizik la pou leve, non. Depi nòt la kòmanse, depi nan 2 a 3 segond, la ou, si se pa entèpolasyon oubyen sampling ou fè, otomatikman e plajya. E si n ale gon mizik kòm Gauthier avèk Louis Bonifam Séville. But si n al pran mizik sa, ban m raple m tit li. Ou wè mizik sa yo te akize Gauthier pou plajya. Pandansetan se over 5 segond daprè mwen menm m kwè wi ki te genyen menm nòt la. Epi yo tou akize misye plajya e l ale li gen aranjman ki fèt pou sa. But sa vle di li peye, nou pap konn konbyen l peye paske sa yo yo rete antre staff atis yo oubyen label yo. Yo te akize Ed Sheeran ankò nan yon mizik TLC, men si n al gade, w ap wè, kèt w ap di, non, ou pa wè kote mizik la resanble a, non, men li peye pou sa. But sa yo se sampling nan avèk entèpolasyon an, li pa legal non, men kòmsi lè moun nan fè l, ou gon plizoumwen ou gon ti padonab nan zye piblik la. Men plajya li menm, se kòmsi nèg la pran mizik la, li chanje kèk ti bagay ladan l, li chanje, nou wè l nan sa la. So se pa mwen menm ki jwe mizik yo, se Roody epi Kassav. Sa vle di la, mwen menm mwen pa responsab. Tèm nan li menm li ba w kisa l ye, lè sa rive. Wi, men tande, men tande, plajya se yon kopye kole li ye wi. Ou estime ke sa se yon kopye kole? E non, la m pa ka, mwen menm m gentan fè travay. Wi, men se sa ki plajya wi. Plajya se yon sòt de kontrefason li ye. Ebyen, sa vle di, sa vle di, sa vle di mwen gade egzakteman sa ke w fè, mwen fè menm bagay la. Non, li pa oblije menm bagay la. Non, non, mesye, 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 eben, li pa plajya. Non, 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 eskize m. Eskize m, m panse ke kesyon an pa byen poze. Li pa plajya. M panse ke pou nou ka jwenn vreman baz bagay la, se kesyon an, se, ou konnen, DJ Sound Fusion fè on kòmsi gen kèk done nan men l. M panse ke sa ke nou ka mande DJ Sound Fusion se ki eleman de resanblans ki genyen nan kòmsi analiz ke w fè a. Se pa kòmsi ou jump nan konklizyon ke se plajya, ou pa bezwen eksplike nou sa k fè ou di se plajya, n ap just fè analiz lan ansanm. Nan sans, ki eleman de resanblans ou ka di m depi m, kòmsi, men ki sa k fè, kòmsi, men ki eleman, men ki enstriman, ou petèt men ki akò, ki petèt, ki menm akò a mizik sa a, ki fè ke li ka plajya. Paske se petèt sa k ka ede nou konprann plis. Paske pa bliye, si n ap raple definisyon entèpolasyon, paske m plis wè l ta sanble entèpolasyon pandan w ap fè sa, paske l di se ki sa? Se on, se menm, se melodi, on melodi ki egziste deja ke ou itilize nan nouvo travay, san ke ou pa sanble l pou otan. Non, ban m fè on ti koupe w, entèpolasyon an, Jan m, Wikipedia m ap li. Jan m sot di nou an, se kòmsi. M renmen sa. Kòman? Sou Wikipedia m ap li l pandan m ap di l la. Non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm sa. Nou pa gen pwoblèm sa. Se menm jan m sot di l la. Blan ki gon slogan ki rele an an, apa m pran w la. Sa vle di la se vèsyon nou ka di otè a se blan. Ok? Sa vle di se misye ki gen vèsyon orijinal la. Mwen menm si m repete l nan yon mizik, an an, apa m pran w la. La li se entèpolasyon. Men si m pran vwa blan an menm, mete l nan mizik mwen oubyen nan nenpòt afè m, li se sanp, paske se yon ti echantiyon. Eskize mwen, si w redi an apa m pran w la, se adaptasyon, li pa entèpolasyon. Non, entèpolasyon. Mezanmi, se menm an apa m non plis, se yon akò totalman diferan. Bonswa tout moun, se yon akò totalman diferan ki itilize, menm patèn bas la ke w montre ki ke w fè paralèl avè l lan, li pa menm fèt menm jan. Se vre ke gen similarite avè li, men ou pa ka rele sa plajya. Ebyen, depi w nan similarite la, ou, Nan, nan, ou ka enspire w de yon patèn, yon bagay, men sa vle di ke se yon plajya ke w fè pou sa. Mezanmi, fò nou itilize mo yo nan kontèks. Se yon mizisyen k ap pale avè w ak pwodiktè, wi, Mezanmi, ah, non, men, eskize m, wi, pou nou pa, paske sa pase, se pa, pou nou ka konprann bagay la, gon bagay m konprann. DJ Sound Fusion se yon DJ ke l ye. Mwen m DJ tou, m petèt wè ki bò e analiz la sòti ki fè ke w jump nan konklizyon sa. Mizisyen tou wi. Gon bagay lè w ap DJ, gon bagay ki rele, non m konnen wi, men m panse ke se plis analiz DJ a ki an baz de sa. Poukisa? Paske nan DJ, yo entèprete l yon lòt fason pou nou. Se di, sa ka trick panse nou. Le fèt ke, paske DJ a li menm dèfwa, lè ke ou pitch yon mizik, E kòmsi, admeton ke nou ta pran mizik e Kassav la, epi nou pitch li down, l ap, gon kote, lè w ap pitch li, l ap vin rive egzakteman prèske nan menm liy akò ke mizik Roody a fè a. Èske, kòmsi sèl eleman ke, kòmsi nou gen dwa pa reyalize, lè w pitch li down, akò a otomatikman chanje, l pa kenbe menm akò ankò. Se yon lòt akò li ye, se yon lòt gam ke w pran, egzakteman. Akò a ap chanje, se sou chanje tempo. Pitch down nan ka fè l vin sanble avè l, but sa pa vle di ke. Sa pa vle di ke se menm akò a, ou konprann? Guys, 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 Ban m ajoute yon ti bagay. Nou tande. Ok. Li vin pa ka sanp, paske, ok, nou vle m ajoute yon bagay? Yeah, yeah, ann avanse. Ok. Nou pale de tempo, nou pale de pitch. Pitch la li fè mizik la ale rapid oubyen lan. Se si ou chanje tempo a. Sa di, menm si ou bay mizik la pitch, but se kouri l ap fè l kouri, li p ap chanje akò a. Se lè w fè tempo, tempo a de, kòmsi li vin kòmsi gon pitch ki voye vwa a oubyen akò a, swa li fè l egi oubyen li ba l bas. Men depi w pa nan tempo, se pitch, but depi gen resanblans lan, ou mèt te pitch li, ou mèt te pitch li up, pitch li down, se menm akò a k ap kenbe. Paske tempo a pa chanje. Se lè w chanje tempo, lè sa a ou denatire èv orijinal la, bon sa ka, tout moun ka fè l tou wi. Paske de. Ok, gon moun ki voye yon bagay pou mwen, kite m li definisyon plajya pou nou, ki soti nan inivèsite Toulouse Jean Jaurès. Plajya, m ap tou tradui l an kreyòl. Se lè w apwopriye w de travay kreyatif yon lòt moun epi w prezante l kòm travay pa w. Lè w akapare de ekstrè de tèks, imaj, done ki soti nan sous ekstèn e entegre yo nan pwòp travay pa w san w pa mansyone pwovenans li. Mèsi. E lè w rezime ide orijinal yon otè epi w eksprime l nan mo pa l, men ou pa mansyone sous la. Sa se yon egzanp nan literati espesyalman. Kounye a, yo di w egzanp de plajya. Lè w ensere, pa vre, dan yon travay, imaj, grafik, done ki soti nan yon sous ekstèn san w pa endike pwovenans lan. Donk, se sa k fè m t ap pale de plajya, se yon kopye kole pou l ye dabò. Donk, si sa n ap tande la a, se pa yon kopye kole ke l ye, li pa ka plajya. Mèsi anpil. Ok. Depi m panse deba a fini wi. Non, li pa. Kounye a, travay, Deba fini, deba fini. Travay pa w la, jan m di w la, m twouve ke w fè yon travay ki enteresan, piske ou al chèche done, eksetera. Men li pa yon plajya, il faut admettre li pa yon plajya. Non, men nou pa t sou baz yo, baz yo menm. Sa vle di, èske ou di mete kredi pou. Sanble gen diferans la menm. Paske fò n pa bliye sa ki trick nou nan sijè a, sè ke Kassav li gon koulè de pwodiksyon kote ke ou ka enspire w de li, paske se pa kòmsi E dayè Kassav, sa son riff gita li ye, se Jacob ki jwe. Ok. Vwala, so. Ok. Se pa menm. Ou ka wè ke, kòmsi depi w fèk tande mizik la, ou ka wè ke l enspire de Kassav. Sa, se nou pa ka sòti de sa. Men m panse ke plajya, on ti jan on gran mo pou sa. Ok. Men kounye a la. Gen trè de resanblans, se vre, men m pa kwè gen plajya, Ok. Vreman. E pou m ajoute, nou ka rele l tout jan nou vle tou. Se menm jan nou ka di li gen, li se kopi kole. Men lè w di m kopi kole, sa vle di ou pran, ou enspire de èv on moun, epi w mete l nan afè w, bon, nou pa ka dakò pou l plajya tou? Se kopi kole a nou di, men kopi kole a se menm bagay la li ye. Ok. Ban m fon, ban m fon ti mosyon. Kiyès ki pa enspire de yon moun? Ebyen se poutèt sa yo gen tèm yo, sa vle di lè w. Non, non, men, non, non, depi w enspire de yon moun, se plajya. Ki moun ki pa enspire de yon bagay? Ki èv ki orijinal 100%? Men kounye a, kisa w fè a tèm yo? Kisa w fè a tèm yo kounye a? Enben, jisteman, men se sa k fè l pa ka plajya. Men li kisa kounye a? Ban m ba w yon ti bagay byen senp. On siy de plajya, se ann di pa egzanp, se lòske ou pran menm akò yo, ou just plake l nan lòt mizik epi w di konsa ke ok, sa se mwen ki vin avèk akò sa yo, pa gen okenn similarite. Sa fèt anpil nan konpa, pa egzanp, padon wi, Paska. Mezanmi! Espesyalman nan break yo, pa egzanp. Gen de break, se kopye kole yo ye. Se egzakteman. Ebyen, gen de seri de pattern ke w ka enspire w de yo, men ou pa ka trete l de yon plajya, paske se yon bagay ki pa menm gen menm akò, ki pa gen menm pattern, ki pa gen menm bagay diferan. Se vre ke w ka santi enfliyans Kassav nan mizik sa, men sa pa vle di ke se yon plajya de Kassav oubyen de riff gita ke Jacob fè an, oubyen melodi, oubyen akò, menm akò. Menm deja sou akò a, non plajya gentan pa ka akòde avèk sa. Paske deja ke lè w pran akò a, lè w ale sou yon sheet mizik, ou play mizik Kassav la, ou kote ke w ap wè egzakteman nòt yo, w ap wè ki akò ki pran, epi ou play mizik Roody Roodboy lan, ou deja pa sou menm akò, so deja ou pa ka trete l de plajya. Menm si ke w ta monte tempo, desann tempo, chanje gam, monte gam, li p ap janm tonbe sou menm akò paske se pa menm liy melodi yo ki swiv. Ok.